Si w ap soti lakay ou, ou pral rankontre yon moun oubyen ou pa konn kote w prale a, ou pa santi w an sekirite e ou gen yon iPhone, m pral montre w kòman pou pataje lokasyon w ak yon moun ki chè a ou menm pou l ka konnen kote w ye nan mwens ke yon minit. Ann gade. M prale dirèkteman nan Settings oubyen Paramèt, epi w prale nan kote non w ye a, epi w ap klike sou Find Mine, epi w ap aktive lokasyon an. Kounya lè n fin aktive l, nou pral ouvri aplikasyon an ki se Find Mine. Aplikasyon an, w ap di Start Sharing. Epi w ap mete moun ou vle a, w ap voye yon text mesaj ba li. Epi w ap di Send. Kounya la, ou gen 3 chwa. M ap klike sou 1 è de tan. Epi moun sa kounya la, m ap ka kòmanse pataje lokasyon m ansanm avè l. M ta swete w fè l si w pa santi w an sekirite kote w prale a. Nou kase randevou pou yon lòt lè. Babay.